Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. Lekti nou se nan Lik chapit 15 vèsè 11 a 32. Lekti sa trè koni, se li menm ki pale de le fils perdu et retrouvé. Tit meditasyon an, Kè Granmèt la pou pèp li a. Sèmon sou mòn nan, kote nou jwenn yon bèl leson, yon bèl parabòl, pa t sou fason yo dwe plis koutwa oswa akseptab nan sosyete a. Senyè Jezikri te vle raple disip li yo ke Bondye egzamine kè a. Bondye sonde ren an. Papa nou ki nan syèl la ap chèche konsakre nou ba li nan tout aspè nan lavi nou, enkli panse nou ak tout dezi nou. Verite sa a li koresponn ak yon lòt nan leson enpòtan Senyè a jwenn nan parabòl pitit gason pèdi an nan Lik chapit 15 vèsè 11 a 32 a. Pi piti pitit gason an te vire do bay papa l ak fanmi l pou l te kapab al chèche plezi ak satisfasyon nan mond materyèl la. Lè sa a, kè kase, li tounen lakay li pou l kapab al jwenn papa l, l ap kouri vin jwenn li soti byen lwen. Menm bagay la tou pou papa a, li fè fason pou l kapab al rejwenn pitit lan. Se nan menm fason sa a tou, Papa nou ki nan syèl la, nan gwo lanmou li, li kouri al jwenn pitit li yo pou l kapab rekonsilye yo avèk li, kèlkeswa kote yo te ye oswa sa yo te fè. Li istwa pitit gason pwodig la ke nou jwenn nan Lik chapit 15 lan. Èske w idantifye plis ak pi gran frè a pase ak pi piti a? Kòman w wè sèn sa a? Panse a papa a ki nan istwa a kòm yon reprezantasyon Bondye. Ki jan sa santi w lè w konnen ke Senyè a pou ou rete menm jan? Paske nou konnen ke il est le même ayè, jodi an e pou tout tan. Paske l pa genyen onde de varyasyon. Non, li pa chanje, li pa imen. Kèlkeswa chwa w yo, oswa konbyen tan ou te lwen an, kèlkeswa sa w fè, a byen, kapab gen de konsekans a peye. A wi, depi w ap viv nan peche, w ap fè sa k mal, wi, gen de konsekans, gen de pri a peye. Men sa pa kapab retire nou nan lanmou Bondye a, paske nan Women chapit 8 vèsè premye, li di pa gen okenn kondanasyon pou moun ki nan Senyè a. E lè w kòmanse li chapit 8 lan, vèsè 33 a kontinye a 39, li fè nou konprann anyen nan monn sa a pa kapab separe nou ak lanmou Bondye li menm genyen pou nou. Anyen nan monn sa a, lanmou, lajan, pwoblèm, kalamite, anyen ditou. Sètadi ke nou menm ki deja gen so batèm nan sou nou, nou deja idantifye avèk le sceau du Christ. Kèlkeswa kote nou ye, sa nou ta fè, Bondye toujou ap tann nou pou nou fè yon bak, pou nou di ann tounen lakay, ann al jwenn Sovè a, epi l kanpe a de bra l louvri, l ap tann nou. Sonje istwa 99 mouton yo. Frè m avèk sè m yo, ke Bondye beni nou.